Alò, la première chose, Rutshelle, nou te vle fè sa an pèsòn, men nou konnen ke w te an toune, ok? Men fò m di w ke lè w tounen Ayiti, ou ka konnen ke sa ap tann ou. Sa se premye bagay ke m ap montre w, se ke on plak ke nou fè pou ou, pou n di w konpliman, nimewo 1, nimewo 1 de D-Music pour le mois d'août, e se ceci avec lancement album Kikiwe a, ok? Men nou pa t vle kanpe la paske ankò nou te di ke nou te vle sipòte endistri a an jeneral e pa t gen okenn atis efektivman ki te rive 100 000 stream la pou mwa dout la. Men nou reyalize ke l ap ogmante chak jou kanmenm, so nou pèswade ke pou mwa septanm la Rutshelle li menm pral eksploze 100 000 ekout la. Men, kòm mwa dout la pase, fò fè yon ti tann mwen, fò fè yon ti tann mwen, fò m gade pou wè si m ka ranje kò m pou w ka wè, nou kanmenm fè yon chèk de 2500 dola pou Rutshelle Guillaume, pour lui dire compliment pour le lancement de son nouvel album, Oh my qui était extraordinaire. Thank you. Et qui a fait un énorme succès sur notre plateforme de D-Music. So, comme je te dis, Rutshelle, mwen te vle ke w te la an pèsòn, men an menm tan tou, mwen pa t panse ke m te ka tann jiskaske w tounen pou ke nou di w mèsi e ke nou di w konpliman pou lansman albòm la, avèk tout travay ke w ap fè pou mizik ayisyèn la an jeneral. Ankò, nou la, jan m di w la, nou menm, nou te mande tout fanatik yo bay atis yo love, nou menm Digicel, nou te vle ba w love la, nou te vle di w mèsi pou tout sa ke w fè avèk lansman albòm la, avèk tout siksè ke w genyen an. Jodi an, ke se chèk la, ke se twofe an, li pa pou mwen, se pou fanatik yo, paske se yo menm ki pèmèt ke Rutshelle ka rive nimewo 1 nan D-Music. I'm so happy, I'm so excited, and then I don't know what to say. Ah, écoute, écoute, there's nothing to say ankò, mwen menm, jan m di w la. Oh my God! Ah, mwen menm. Se premye fwa ke m fè yon albòm ki gen otan de siksè, e se nivo streaming, D-Music, petèt ke nou di m sa twò ta, paske si lè albòm nan te fèk sòti, m te konnen gen plim sa, m parye avè w nou t ap pran l, paske nou fè milyon tout kote nèt. Men ou gen tan pou pran l toujou. Exactement. So, jodi an, se fanatik Rutshelle ki pou ap fete, fanatik Rutshelle ki pou kontan, We love Rutshelle k ap fè superbe travay. Fò m di w, tout kote albòm nan pase 1 milyon sou tout platfòm nèt, e kote nou 3 milyon, men nou vle fè l ann avanse D-Music lan, paske D-Music se pou nou. Se egzakteman sa. E mèsi anpil, oh my God. M vrèman pa konn sa pou di. Fanatik yo fè m super fyè, super excited. E men, jodi, sa pa pou mwen, se pou yo, paske se yo menm ki fè tout travay la. Mwen sèlman te met tout sa, mwen bay yon bèl travay, epi yo fè tout sa albòm nan fè. Premye fwa sa rive ke mwen gen tout stream sa yo nan yon pwojè, and I'm so happy, and epi se yon Ayisyen ankò, se yon atis fanm, se yon pakèt chapo jodi an, se yon atis fanm, yon atis solo, se yon nouvo albòm, epi se yon Ayisyen, donk mèsi D-Music, mèsi la Digicel, mèsi Cynthia Pierre, mèsi tout le monde, epi je suis tellement fière, nou fè m anvi retounen nan studio m al travay la. Ayayay, ayayay, ma chère, ou te mèt tounen vre. Men antretan, ankò nou vle swete w konpliman ankò, Rutshelle. N ap tann ke w tounen an Ayiti. Lè w tounen an Ayiti, e ou konnen. Pou nou selebre! Egzakteman. Nou pral fè l byen. Ok, epi bòn chans pou rès toune a. Epi, jan w di a, m espere w tounen nan studio byento la. Thank you, thank you, thank you so much. Mèsi anpil. E sa, m panse sa pral ankouraje bokou. Sa se yon bèl move, gwo move pou chak atis ayisyen. Nou pa janm gon platfòm oubyen yon konpani vrèman, vrèman konprann sa n ap fè a ki pou sipòte nou, kanpe dèyè n a sa n ap fè a. Jodi an, chak fanatik gen dwa, gen plis enterè e pouse atis pa yo.